Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa, nou salye w e nou kontan rejwenn ou ankò aprè yon bon ti tan ke nou te fè nou pat kapab fè videyo, nou prezante eskiz nou bay nou tout. E jodi a nou pral pale de prensipalman dosye MiniFX la sou kesyon e pwosè ki kòmanse pou nou rejwenn lajan nou yo. Ok, an premyèman nou konnen pou nou kòmanse CEO a te plede koupab sou kesyon MiniFX la e yo ba li yon 9 an prizon santans epi tou kèk amann pou l peye. Ou ka fè rechèch sou sa pou w konnen plis detay sou atik la. Dezyèmman, e reseptè a David Castleman, ke se mesye sa w ap gade la sou ekran, li te fè yon live town hall oubyen yon reyinyon semèn pase pou l te ba nou bon detay sou dosye MiniFX la, soti depi sou kòmansman pou rive jis kote m ap pale avèk ou la. E sa se chanèl li, YouTube channel MiniFX reseptè a, ou kapab ale la pou kapab tande, si ou pa t gen chans tande e videyo sa, e gade, e si ou pa t gen chans gade videyo a, ou kapab ale la pou kapab e gade e tande sa l ap esplike yo. E sa ki te pi enpòtan, m panse pou anpil moun ke li te reponn, se de kesyon. Ki pousantaj nan kòb nou yo n ap jwenn ankò? E li poko konnen, li poko gen yon repons fiks pou nou, e men li antisipe ke n ap jwenn yon significant amount. Sa se mo sa menm li te itilize, significant amount. Significant vle di enpòtan, amount vle di sòm kòb la. Kòmsi li panse sa n ap jwenn nan sa nou te mete a, e l ap yon bon kou. Sa vle di, li petèt li ka pa tèlman ba jan nou te panse a. Men li sèlman di li pa konnen, li poko gen nimewo a, e li poko gen nimewo a pou pousantaj la. E pa bliye, pousantaj w ap jwenn nan, li pa, se sèlman sa ou te mete nan EminiFX. Se pa sa ou te panse ou fè kòm bonis oubyen kòm benefis, tout sa yo, yo pa ladann ankò, paske li di konsa apre tout envestigasyon ki mennen nan tout tranzaksyon yo, nan tout chif yo, tout bonis, tout e benefis, yo te fiksyon, sa vle di yo pa t vrè, yo pa t verite, yo tout, yo te fake. Dezyèm kesyon an, se kilè n ap kòmanse jwenn kòb nou yo? Ankò, li pa t konnen, li pa t ba nou yon repons fiks, li te di ke li menm avèk team ni, avèk ekip li ap travay sou dosye a pou yo kapab ba nou yon repons trè byento. Men an atandan, li di konsa ke, e toujou rete sou website li a, ki se website sa a w ap gade a, eminifxreceivership.com, pou kapab jwenn tout nouvo e enfòmasyon ke l ap ba nou yo. Pa bliye tout sa nou tande moun ap di sou YouTube, toujou fè yon fason pou nou verifye yo la. Avèk ou ka verifye l tou sou gwoup Telegram nan, paske gen anpil, yo bay anpil bon enfòmasyon nan gwoup Telegram sa e tou. Ok? Donk, twazyèmman, n ap pase nan kesyon email ki te voye jodi a. Jodi a se 13 septanm 2023. Donk, petèt ou te ka jwenn email sa yè. Pou mwen menm, mwen jwenn li jodi a. Donk, sa se email la an kreyòl. E lè ou jwenn email la, gen, li ba ou de kote pou kapab klike. W ap wè la. E si ou bezwen l an fransè, w ap klike la, epi tou l ap tradui l an fransè pou ou. E si ou bezwen l la an kreyòl, w ap klike la, l ap tradui l an kreyòl pou ou, jan nou wè la. Ok? E premye sa nou gen pou fè, e se kreye kont. E kont pa w la sou website EminiFX reseptè a. Sa sa vle di? Menm email adrès ou te itilize lè w te fè kont EminiFX ou a, lè w te fèk kòmanse nan pwogram nan, w ap itilize email adrès sa a. E pou kapab ale nan website la. Epi tou, li ba ou yon password ki tanporè. Sa vle di password sa, li sèlman bon pou kapab antre nan kont la. Lè w fin antre nan kont la, e l ap voye yon kòd ba ou, e pou kapab verifye ke se ou menm vre nan email ou te mete a. Epi tou, lè w fin antre kòd la, kounye a l ap mande w kounye a pou kreye nouvo password ou a. Ok? Lè w fin kreye nouvo password ou a, kounye a la, w ap antre nan website la. Ok? Lè w antre nan website la, se konsa li sanble. Ok, m konnen li ka pa tèlman. E fin fòmèl pou ou paske m pa login nan website la tout bon vre. E pandan m ap pale avèk nou an, men se la, se apre m te fin fè pwosè pa m nan, m te kopye sa yo, m mete yo la pou kapab gen yon ide jan bagay yo ye lè w antre nan website la. Donk li ba w nan premyèman, li di w konsa, l ap di w konsa website la yo pral mete l disponib an kreyòl e an fransè byento, men pou kounye a se an anglè l ye. Yo ba w enfòmasyon yo la, y ap ba w non w, adrès imèl ou te itilize, yo menm ba w username ou te itilize pou EminiFX la. Ok? Epitou yo ba w yon claimant ID. Claimant ID vle di nou menm antanke moun ki gen pou nou mande kòb nou yo. E nan EminiFX la, li ba w yon ID la. Donk m pran sa yo, mwen kopye yo, epitou mwen sere yo yon kote. Si toutfwa ou te move oubyen ou gen enfòmasyon la ki te chanje, kounye a la w ap bezwen pou w klike Change my contact information, ki vle di chanje kontak enfòmasyon w yo. W ap klike sou li, epitou l ap ba w kote pou w rantre nouvo kontak enfòmasyon w yo. L ap ba w yon ti kaze pou w kapab esplike poukisa w ap mande chanjman sa. Pa egzanp, mwen menm, mwen pa rete nan menm adrès la ankò, mwen te chanje. Donk, mwen klike la, epitou mwen mete nouvo adrès la. Nan ti kaze li bay pou esplikasyon an, mwen di ke adrès nou te genyen an, li pa an fonksyon ankò. E men nouvo adrès mwen, sa se nouvo adrès mwen. Ok? Lè w fin fè sa, si ou fè sa, l ap voye yon email ba ou pou l di w ke yo resevwa l, y ap travay sou sa. Tout sa w fè sou website la, li voye yon konfimasyon email ba ou. Ok? E lè w fini sa, lè w fini la, kounye a li ba w yon transaction log ki vle di tout report tranzaksyon ke w te fè yo, tout acha, oubyen nan ka sa n ap di tout deposit ke nou te fè yo. E li sèlman bay deposit, lè m di deposit la, depo a, sa vle di li pa bay ni sa nou te panse nou te fè nan benefis oubyen nan bonis. Li sèlman bay sa ke ou menm ou te mete ki sòti nan fon pa w, kòmsi nan Cash App oubyen nan Coinpayment, kèlkeswa jan ou te transfere Bitcoin nan nan EminiFX. Pa bliye se nan sèl total sa yo pral kalkile ki pousantaj y ap ba ou. E tout lòt bagay yo, yo p ap ladan yo, paske li te gentan di nou yo tout te fake. Sa vle di se sa w te mete a. Se 1000 dola w te mete, se nan sa yo pral deside konbyen kòb y ap ka ba ou. Ok? Sa yo se kesyon, se enstriksyon yo ba ou kòman pou verifye tranzaksyon yo. E yo di konsa, si w dakò avèk detay ou wè nan tranzaksyon yo, w ap sèlman klike sou bouton ki make Verify All, oubyen verifye tout. M ap montre nou li la. Se konsa tranzaksyon yo ye, yo ba w tout nimewo yo, jan w te fè l, ki dat, epi tou konbyen kòb, e nan ki fòm ou te bay peyman ki se BTC, vle di Bitcoin, epi tou yo mete tout kategori sa yo, verifye, dispute. Sa vle di si ou dakò, w ap verifye, si ou pa dakò, si ou wè si ou te mete 500 dola, ou wè 400 dola, si nonb lan pa kòrèk, w ap diskite l, epi tou w ap mete vrè enfòmasyon de sa ke ou menm ou panse ke l ye a. Pa bliye an kòmansman, m te di nou fè screenshot tranzaksyon nou yo, fè tout foto yo pou lè sa rive, si yo ta mande nou li, pou n kapab genyen yo yon kote pou n kapab bay, ok? Donk, si w dakò avèk sa yo, w ap klike Verify All, ki vle di verifye tout. Lè w fin klike l, apre sa, kounye a la, l ap di w konsa pou soumèt li. Kounye a, lè w klike soumèt la, status lan ki se pending, l ap chanje an verified, ki vle di verifye, ok? E si ou te, sa yo se lòt kesyon oubyen lòt ti pwen ki enpòtan, e yo mete, jan m di nou an, si w ap diskite l, w ap bezwen pou mete dokimantasyon pou sipòte sa, etsetera. Si genyen tranzaksyon ke ou te fè ke ou pa wè, kounye a la ou ka ajoute yo la. Se sa seksyon sa ap pale. Ok, ou kapab klike bouton ki di Add Transaction nan pou kapab ajoute tranzaksyon ke ou pa wè yo. Pa bliye ankò, mete tout enfòmasyon ke ou genyen avèk prèv ke ou te fè tranzaksyon an vre. Ok? Si ou ta vle merge account, ki vle di kole de kont ansanm, si ou te, pa egzanp, si ou te fè pou ou, oubyen avèk yon fanmi ki pwòch ou e ou pa vle Plede nan antre nan yon kont, retire kò, ale antre nan yon lòt kont. Si ou ta vle met tout bagay ansanm nan yon sèl kote, yo ba w opsyon la pou kapab merge oubyen merge kont yo ansanm pou kapab kontwole tout kont yo nan yon sèl kont. Ok? Donk, se konsa sa ye. Receivership la di l ap ba nou plis enfòmasyon lè l genyen e toujou kenbe kontak sou website li a. Si ou pa t jwenn email sa, sa vle di ou pa t update, ou pa t gen, receivership la pa gen enfòmasyon, li pa gen vrè enfòmasyon, donk w ap bezwen pou w kapab ale sou website yo a. E ou bezwen pou ale sou website yo a pou kapab chèche yon jan pou kapab voye nouvo enfòmasyon yo ba li. Oubyen tou, m panse men email yo la, ou kapab voye enfòmasyon nan email sa. Sa se email adrès yo, voye enfòmasyon nan email sa pou yo kapab mete non nan sistèm nan, paske se a email sa w ap bezwen pou antre nan kont lan, paske sonje yo ba w yon password ki tanporè. San password tanporè a, ou p ap kapab rantre pou kapab fè password pa w, epi tou pou verifye kont ou, epi kòmanse pwosè a. Ok? Mwen swete ti videyo sa te ede nou. Pa bliye, si ou pa konprann bagay yo, kopye yo, mete yo sou Google Translate pou l kapab ede nou an kreyòl. Men m te vle fè ti videyo sa trè kout pou m te ba nou yon kout enfòmasyon de pwosè a e kijan pwosè sa kòmanse pou kounya. Ok? Mèsi anpil mèsi avèk tout moun ki t ap tande nou yo e ki t ap gade tou. E nou swete n ap rejwenn avè w ankò yon lòt fwa. Mèsi, pase yon bòn jounen.